foto la. Nou p ap trike, nou p ap fè, nou p ap trike foto nou kòmsi, ou konprann, fè, kòman m te kapab di sa, fè trikaj. E n ap fè grèf, nou p ap fè grèf foto. Sa vle di ke se yon reyalite ke lemonn ap viv la, konprann Ayisyen. Bagay Ayisyen. Bon, bay Maten Deba, bay Maten Deba yon son mach la non. Ok, ok. Ok, m pral fè nou tande. Maten Deba, Maten Deba. Maten Deba. Maten Deba, Maten Deba, Maten Deba. E Louko, Louko Désir, a dyaspora reyini, dyaspora rasanble pou nou fè yon koukouwouj dèyè kolonn ganstè, kolonn gang sa yo, Jovenel fòme, Jovenel federe avèk Bannann Lalin, avèk. Pou li kapab rete sou pouvwa a, pou l pa al nan prizon, li di l ap fè referandòm. Dyaspora a di non 7 fwa non, pa gen referandòm, pa gen eleksyon, se dechoukay, se dechoukay. Martine Moïse, nou mande w pou monte mawout kite peyi an, aba Jovenel, no referandòm. Nou pap fè eleksyon a Jovenel. Nou mande Jovenel pou kite peyi a. Twòp san koule. Twòp san koule. Aba, aba, aba. Viv Ayiti. Mèt mawon cheri I love you. Non, sa se maten deba. M konnen, m konnen se maten deba. M konnen se Louko. Maten. Ok, fòk se kalme an anglè. Ok, ok. Please have mercy upon our country. Have mercy upon Haiti. Too many deaths. Twòp moun mouri. Too many deaths. Twòp moun mouri. Too many deaths. Please have mercy. Twòp moun mouri. If you must go, you go. Yeah, Jovenel Moïse, mèsi sipoze kite. Have mercy on Haiti, please. Yeah. It's enough. Yeah, Ayiti twò sal. It's enough. Twòp bagay. Yes. That's enough. That's enough. We are better. Antouka, se mach k ap òganize New York, Ayisyen ap òganize pou di non a referandòm, eleksyon, eksetera. Donk, se son mach la nou te fè nou tande. Alò, Louko, nou genyen pou nou antre. Alò, nou genyen, nou gen New York toujou la, nou prale nan mach la toujou. Enben, ou mèt ban mwen kab la rapidman. N ap pran yon lòt ekip, yon lòt faz. Ayiti afè pa w, rapid, rapid. New York toujou, donk, nan mach la, avèk zanmi nou, donk, Gauthier Bernard, Gauthier Bernard, kòman w ye? Louko Désir, José Lexidor, Pierre Mathieu Tatou, Esaïe César, ou konnen kòm si se tout non ekip lan. Louko, nou anfòm, nou nan Manhattan la, Louko, mach la apèn demare devan konsila Ayiti nan Manhattan nan. Fòk nou di, Louko, genyen yon pakèt moun, vrèman anpil moun, Louko. Ou konnen Etazini, se yon peyi ki ekstrèmman difisil. Kesyon moun pral travay, kesyon bil kowona, malgre sa, pou gen tout kantite de moun sa yo, Louko, se yon bagay ki vrèman ekstwòdinè. Kote moun yo vini, tout kalite moun, nou genyen dè atis tankou Parazus, tankou Carole Demesmin, nou genyen tou dè pastè, pastè Ford, pastè Daniel, epi gen prezans tou dè militan trè koni nan dyaspora a, tankou Fred, tankou Jensen, Eden Zeba, Valerio Saint Louis. Vrèman, anpil moun reponn prezan nan gwo mach sa a ki deja derape e k ap pran direksyon devan syèj Nasyonzini an, Louko. Donk, ki pakou la? Pakou la se de soti devan konsila Manhattan nan, epi nou jwenn nan wout ap desann tou dwat pou n al devan Nasyonzini an. Donk gen 5 minit de sa depi n derape, vrèman anpil moun. Fò n di Louko nou remake tou anpil ti granmoun, nou remake anpil timoun, anpil jèn fanm donk ki soti Connecticut, New York, Brooklyn, ki soti Manhattan, ki soti Long Island, ki soti Boston, Atlanta, Miami, epi gen pastè Janvier ki soti Ayiti, anpil moun prezan, gen Eddy Delalue ki se yon òm politik ki Ayiti, vrèman anpil moun prezan e nan kad mach sa a, Louko Désir. Pa gen okenn lidè politik ki sot Ayiti? E nou genyen depite, ansyen depite Lavalas Nero, donk ansyen depite Lavalas ki se Nero ki la, epi nou gen Ernst Vilcin ki se ansyen depite, genyen James Desrosiers tou. Donk James Desrosiers ansyen depite Lavalas tou prezan, donk ki la nan mach la. Dakò. Men, èske moun yo mete mask? Roger Milien, Roger Milien prezan tou, Roger Milien. Nou gen omaj, nou gen omaj prezan. Enben dakò. Enben dakò. Mèsi anpil Gauthier. Donk si gen evolisyon, fè n konnen. Pa gen pwoblèm, Louko Désir. M ap kenbe oditè, oditris Maten Deba. Gen Eddy Secteur ki di de mo, ansyen depite El Lucien. Depite, kòman nou ye? Mwen salye w, Louko, mwen salye ou. Ebyen, kòman nou ye? Ou nan mach la jodi a? Alo, alo. Wi, depite, ou nan mach la jodi a? Yeah, nou salye ou paske nou apèn deplase de kounye la devan konsila a. Kounye a n ap mache pou n ale dirèkteman devan Nasyonzini. Donk, mwen pa ka kopye w dirèkteman, m pa konn si w kopye mwen. Enben dakò, pa gen pwoblèm depite, dakò, mèsi. Dakò. Mèsi anpil Louko, mwen felisite w pou tout bon travay w ap fè. Ok, donk nou la, kòm ou konn revandikasyon yo deja, revandikasyon yo se ke Jovenel Moïse pa gen anyen nou ka fè avè l, tout dyaspora a mande pou Jovenel Moïse ale, anfen pou nou ka genyen vrèman yon tranzisyon ki yon tranzisyon ki koupe fache avèk tout move bagay yo, epi ansanm pou n ale fè avèk yon fèy de wout byen defini jan nou te di l, kote ke tout pitit peyi a, frè n, sè n yo, tout sektè yo pral mete ansanm pou nou travay sou fèy de wout sa a, epi fèy de wout sa a ki pral mennen peyi a nan yon eleksyon, yon eleksyon ki pral koupe fache, yon eleksyon ki nan san esklizyon byen antandi, epi pou n ka al nan yon vrè demokrasi, paske demokrasi e pa demokrasi enpoze, se pa demokrasi pèpè, epi ansanm pou n al avanse pou n wè si n a chanje peyi nou avèk frè n, sè n ki ann Ayiti yo. Mèsi anpil, mèsi anpil, kenbe la, mèsi anpil. Mèsi anpil Louko. Mèsi anpil. Vwala, bon, ok. Nou konnen ke jodi an, donk, jodi an, gen gwo mach nan New York, nan Manhattan. E se menm gwoup la, anfèt, ki pran menm inisyativ la. Yo te fè l deja, donk, nan Washington. Donk, se te, donk, le 18 me, se sa? Le 18 me, donk, a Washington. 18 me, yeah. Epi, donk, pratikman 1 mwa aprè, yo refè l, donk, nan New York City. Yo soti Manhattan, yo prale devan lokal, donk, Nasyonzini. Ok, nou gen plizyè konfrè, zanmi ki nan mach la. Donk, de tanzantan, n ap fè yon ti pale avèk yo, donk, pou n konnen a ki nivo ke yo ye. Nou prale Gwo Mòn, wout Gwo Mòn nan bloke depi yè. Alò, moun ki prale nan nòdwès peyi an, e depi yè, e wout la bloke o nivo de Gwo Mòn. E, Peterson, kòman nou ye? Nou anfòm Louko, n ap salye tout moun ki sou panèl la. Aktyèlman la nou nan zòn Kanipis kote ke wout Gwo Mòn nan bloke depi yè, anwo pa moute, anba pa desann. Nou kapab di ou, pou n fè katografi depi soti komisarya Gwo Mòn nan, w ap jwenn yon kantite machin kanpe la depi aprèmidi, nou kontinye desann toujou. Lè ke nou rive Gretyen menm sitiyasyon an toujou gen machin ki kanpe ki pa ka moute. Aktyèlman la nou nan zòn Kanipis, sitiyasyon an vrèman tandi, menm moun ki soti achte chou, epina, kawòt, tomat, tout la sou sitiyasyon moun pa ka konprann. Se kòmsi anwo pa moute, anba pa desann. Men ki prensipal revandikasyon moun yo? Bon revandikasyon an se ke yo di izin asfalt la ke prezidan Jovenel Moïse te enstale Latil, li tou pre yo, yo di chak fwa ou jwenn machin ki pote asfalt yo ap pase al vide nan lòt vil epi yo menm yo la nan zòn nan yo pa ka jwenn asfalt la yo se afè yo bloke la malgre yo te eseye ap fè yon tantativ la talè a pou yo te debloke wout la pou yo wè si yo te ka ba moun yo ki pote ti bagay yo pou y al vann yo pase, men se domaj yo retounen rebloke ankò, paske gen aktyèlman la m ka di w, moun ki bloke a gen zam alamen, y ap fè machin kwaze, se yon bagay sitiyasyon ki vrèman tandi Louko Désir. Se zam alamen? Alò se bandi? Wi. Bon, m pa ka di se bandi, sof ke nou remake gen zam alamen y ap fè machin yo vire, paske nou te gentan fè, yo te gentan fè demach pou ke yo debloke wout la, e yo retounen rebloke wout la ankò. Èske lapolis pa fè entèvansyon? Non, lapolis pa prezan jiska prezan. Pa gen okenn otorite donk ki fè entèvansyon, delege depatmantal, bagay konsa? Non, ditou, pa gen sa yo menm Louko Désir. Nou kapab di se sitwayen ki avèk gwoup la ki bloke wout la ki la. Sitwayen, moun k ap soti Pòtoprens Gwo Mòn pou ale Pòdepè, moun k ap soti Pòdepè, lè yo rive yo pran 13 bòde, yo desann machin yo te moute a epi al pran moto, yo janbe barikad pou y al pran moto pou y ale. Trè byen. Mèsi anpil Peterson Jean, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm Louko. Ok, bon. Wout Gwo Mòn nan bloke o nivo de Lakil, Canifis, lakay mwen. Depi yè. Alò, depi yè, n ap lanse apèl la oprè di ministre de TP, TPTC. De TPTC. M lage li. M lage l, frè. Pa gen pwoblèm, m lage l. Nèg Kafou. M lage li, m lage li, m lage li, m lage li, ok. M pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, ok, m lage l, ok. Donk n ap mande donk mesye Nader Joiséus donk pou l ta fè yon entèvansyon prese prese, omwen di yon pawòl a moun yo, ok. Depi yè moun yo bloke wout la paske yo di ke Prezidan Jovenel Moïse fè wout la, li sote Canifis, li sote Lakil, epi yo menm espas pa yo a, pati pa yo a li pa janm fèt. E gen de machin k ap bwote asfat soti nan izin asfat la, ok, pou al pote lòt kote. Donk moun yo ap mande aske bout wout ki rete a nan Gwo Mòn nan pou li fèt. Donk fòk gen otorite k al pale avèk yo. Enock Généus, delege depatmantal Latibonit. Donk m panse ke fò ta deplase prese prese pou al pale avèk moun yo, omwen pou gon pawòl ki di. Ministre TPTC, Nader Joiséus, donk ke deplase, m pa konnen, voye reprezantan ou, paske moun yo bezwen ke gon moun ki vin pale avèk yo, paske de toute fason wout la p ap fèt demen maten. E pa demen maten wout la ap fèt, men fò gon moun ki vin pale avè yo. Paske depi yè, lè nou di m yo, pa gen menm yon ti pikòp ki travèse. Sa vle di tout moun ki te sot Pòdepè, nan Nòdwès, depi 3 zè, 4 è di maten, bloke la, gen moun ki retounen Pòdepè al dòmi. E sa m vle di w, gen sa k eseye retounen maten an, gen sa k pa retounen tou. San konte moun ki malad tou. Ekoute. Ok. Donk, gon mo ki pou di, donk, de la part de ce gouvernement, donk, a moun Gwo Mòn, Lakil, ki bloke wout la, k ap mande ke pati wout pa yo a fòk li fèt. Ou wè blokaj sa yo, menm si moun nan se yon manm gouvèneman li ta ye, sipoze yon manm gouvèneman, bon, sipoze ou pran vis delege Gwo Mòn nan, kòmsi l ap pral kanpe anfas moun yo nan bagay sa a? Paske li bezwen wout la tou. Li bezwen wout la tou, monchè. Ok, bon, ann ale. E nou sonje isi a deja, m te di nou, gon fenomèn nan peyi a, nan mitan jenès la. M te di n sa deja isi a nan Maten Deba. Jèn gason, jèn fanm k ale an Repiblik Dominikèn, sitou sa yo k al chèche travay nan zòn touristik yo an Repiblik Dominikèn, ki depi Ayiti konn fimen mariwana, enben lè yo ale an Repiblik Dominikèn, lè yo tounen an Ayiti, se kokayin yo fimen. Donk sitou jèn sa yo ki al chèche travay nan zòn touristik Repiblik Dominikèn. Ok, donk gen anpil jèn gason la ki pase de mariwana a kokayin, a poud la. Men jèn fanm tou wi. Donk sa m di w fanm, jèn gason ak jèn fanm. Ok, ki pase de mariwana a kokayin. Gen sa ki pase de mariwana a juicy. Juicy a se lè ke yo boukannen kokayin nan, li vin fon boul epi yo fimen l nan pip. Yo fimen l nan pip. M pa konnen ki jan Leta ka entèvni sou kesyon sa pèmèt la tout. Krèy la Louko, èske w konnen premye kote krèy kòmanse se nan bèy touris? Men byen si, ben wi. Ay, touris la vin la, l ap pran plezi l, li konn bezwen 3, 4, 5 fanm. Wi. Jenn fanm mennen ba li pou l ap fè. Kisa k pase? Gen anpil fanm isi mon frè. Y ale nan Repiblik Dominikèn, sa l fè? E bouzen al fè. Donk y al nan krèy jisteman. Gen sa ki al nan kesyon eskòt. Eskòt la se lè ke ou rantre nan peyi a, epi ou fon kout fil, epi ou rele yon donn, epi li di konbyen fanm ou bezwen? Epi li voye 4 fanm pou ou, 5 fanm. Se sa ki eskòt la. Kounye a medam sa yo menm sa yo fè, oubyen yo leve w, lè yo rive depandaman de kiyès yo rankontre a, moun sa fè yo fimen yon kokayin, li fè yo fimen mariwana, e paske ou bezwen lajan, se lajan ou vin chèche. Wi, pou ka, pou ka, pou ka, pou ka, pou ka anlè nèt, pou ka anlè nèt, pou ka fè tout bagay. Pou ka fè tout bagay. Epi demen maten lè w tounen mon frè, se gade w gade w wè ke ou gentan gen kokayin nan san w, donk ou vin pa ka dispanse w donk de kokayin nan, madam, mesye. Ou raple m yon gwo chèf, yon gwo chèf nan peyi isit yo di ki te konn sèvi ak chen. Wi, men wi, wi, m sonje, m sonje wi. Ok. Ki te kandida a la prezidans. Wi, m sonje. Donk sa di ke madam, mesye, fò nou veye jèn yo. Kòman leta ka entèvni nan bagay sa a, Pierre Martin Latout? Bon, leta nan peyi. Dabò se lapolis. Wi, wi, dabò. Dabò se lapolis. Dabò, dabò. Leta pa gen kontwòl. Men se bagay touristik, li gen entimite ladan li. Moun nan granmoun, gen yon laj li gen, li gen dwa. Wè, si se timoun ki pa gen 18 an, ou ka, li ka pi fasil. Men apre sa, si moun nan se sa l vle fè ak kò l, se konsa l chèche lavi li, li Non, se sou kesyon dwòg la wi, mon frè. Ah non, dwòg la, sa, sou kesyon pwostitisyon, moun nan deside fè sa l vle ak kò li. Dwòg la, se kenbe pou kenbe yo nan men. Wè, se kenbe pou kenbe nan men. Si pa janm gen moun ki di anyen, yo pa konnen dwòg la fèt la. Bon. Ok, sa trè enpòtan. Ok. Gon lòt fenomèn nan peyi a. Mezanmi! Nou konnen maten deba, zye nou se sou peyi a li ye. Menm jan ke zye peyi a sou nou. Fò nou fè trè atansyon. Pierre Martin Datout, sa pa gen lontan nan semèn ki sot pase a la a, gen plizyè jèn gason, jèn fanm ki mouri, anpwazonnen. Kounye a, nan mitan jenès la, y ap fè eksperyans pwazon, youn ap bay lòt pwazon. A wè. Bon. Youn ap bay lòt pwazon mon frè. Kòman sa? Pwazon, y ap fè eksperyans pwazon nan moman an. Y ap eseye pwazon pou. E pou sèl lanmò k genyen mesye. Pwazon. Pwazon mon frè. Non, y ap eseye. Men nan semèn ki sot pase la, sa gen 2, 2, 2, 3, 3 semèn. Gen 2 jèn gason, 3 jèn gason avèk fanm ki mouri nan pwazon la nan Petyonvil la. Kòmsi on sibstans yo pa konn efè ke l ap li genyen, yo konn trè byen, yo konn trè byen, yo konn trè byen se pwazon li ye. Alò sa genlè pran fanm sa, sa genlè pran matlòt li, epi kounye a, epi yo anpwazonnen l. Sa vle di ke jodi a pèmèt la tout pwazon sa n ap pale a la, fò n konn ki pwazon li ye. E li vin aksesib a tout jèn nan moman m ap pale a, a pi fò jèn nan moman n ap pale a la. Yo mete l nan alkòl pou ou, kounye a ou menm k ap bwè, ou bwè byè, epi se yon pwazon lan. Ou ka fè tout sware ap bwè avèk yo, epi kon w kite klèb la, w al lakay ou, epi demen maten ou mouri, epi lè yo gade, yo wè se pwazon, se pwazon w pran. Nan moman n ap pale a la. Sa la lontan monchè. Nan moman n ap pale a la, madam, mesye. Donk fò nou fè trè atansyon, madam, mesye. Oke? Paske ti dam ki te mouri, yo te di se nèg Pòdepè ki te tiye l la. Yo te di, yo te di tou s on pwazon. S on pwazon, wi, wi, wi. Wi. Donk jèn yo la jodi a pami ladan yo ap fè eksperyans jisteman, anpil eksperyans, wi. Wi. E kriyèl ke anpil moun pa konnen. Ou ka gen pitit ou isi ou pa konn ki eksperyans l ap fè. Ou pa konnen, ou pa konnen. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Men dwòg la la nan moman la, l ap vale teren. Ok. Donk gen nan jèn yo la ki pase de mariwana a juicy. Ok. Juicy a se kokayin nan yo boule epi yo fimen l nan pip. Ok. Gen de jèn ki pase de mariwana a kokayin dirèk. Yo fè liy, y ap snife la kokayin dirèk. Majorite jèn sa yo se jèn ki kòmanse jodi a, se yo k ap bay paran yo manje. Jisteman. E kounye a la, eksperyans nan mitan kèk ladan yo la, se y ap eksperimante pwazon. E se jis pou plezi yo, ann tchwe misye rapid, ann tchwe entèl. Ann tchwe entèl, ann mete yon ti bagay pou li, bagay konsa. Kòmsi pou lavi pa vle banalize. Jis konsa. Yo gade jan lavi pa vle di anyen pou lòt moun nan peyi a. Jis yon blag, yon blag konsa. A, m mete yon ti bagay pou misye. A, misye prale, m pral voye misye ale la. A, m pral voye misye ale pou flay la. A, m pral fè misye ale devan rapid la. Rapid la. Fò yo kòmanse arete yo kòm kriminèl, mete yo nan prizon tou. Jisteman, fò gen ankèt ki fèt. Gen 2 jèn ki mouri, mesye. A wi, fò gen ankèt ki fèt, mon frè. M pa tande anyen sou bagay sa a. Se te yon mèt otèl. Kòman yon gwo nèg, yon gwo nèg, 2 jèn ki te mouri, yo te vin arete misye. E pitit a Ribetou a? Wi, m pa janm tande. Misye nan prizon, misye nan prizon. Misye nan prizon, men yo pa di anyen kòman bagay sa te fèt. Bon, yo kondane yo, yo kondane yo. Istwa a menm. Listwa. Wi, yo pa janm bay istwa, yo pa janm bay istwa. Men misye te pale dcpj, misye pran anpil presyon. Misye pale dcpj, donk misye nan prizon la, nan moman n ap pale la. Ok, bon. E sèvitè blagè pa la? E sèvitè blagè la? Nou gen yon jèn la nou pral resevwa sou Kafou. Nou gen yon jèn ki nou pral resevwa sou Kafou. Sou kesyon distribisyon kèk kit alimantè epi Li gen mas wi mon frè, mon frè. Li gen mas, li gen mas. Se W ap resevwa misye. Wi. Se e chak jou m avè l nan machin. A men trè byen monchè. Ok, donk se yon jèn. E nou pran inisyativ. Okenn nèg ap vin tchwe m la non apa. Non, pa yo sa. E nou pran inisyativ. Ou solid ou menm? Solid, solid. Fèm. Wè, nou solid. Wi. Donk fòk nou di ke nan nivo Kafou, komin Kafou, nou gen de inisyativ ke nou pran. Donk e sa ke n ap envite Ricardo Exantus. E misye deyò a la. E pa rele misye mwen la. Ricardo Exantus, misye se responsab AJVC. Ok, ann atandan, ann ale. Ayiti, ekonomi. La Sogebank fè retrè sur l'intérêt de 0,35 pour cent sur les dépôts de plus de 1000 dollars américains. E pa nòt mwen yo mete deyò a, men nòt la flou tou wi, nòt yo mete. Yo anile desizyon an. Yo anile Yo anile desizyon an. Ale desizyon. Yo retire l nèt, nèt, nèt. Li retire nèt. M pa konn si se paske Maten Deba te pale yè maten. Non. Ou la? Maten Deba annik fin pale, epi sa w tande a, donk. Yo retire l nèt. Yo retire l nèt. Yo retire l nèt. Ok? E, alò, jan Ezayi te di l yè maten an, li di Louko Désir pa m atake Sogebank. Ah wi. Men mwen pa wè Sogebank ki atake sosyete a tou. Ah wi. Ah wi. Ah wi. Ou pa t wè sa. Ou pa t wè sa. Ok? Ok? Alò, nou te di yè, yon moun ki pa t konfòtab nan Sogebank, annik retire kòb ou nan Sogebank. Mentnan nou mèt kenbe kòb la, kite kòb la nan Sogebank. Paske kounye a, non. Bon, nou te di. Nou retire l, nou retire l. Non. Si yo mèt kite, kite, kite. Kite lajan. Rete nan Sogebank. Paske Sogebank retire nòt. Sogebank retire nòt la. Ok, ou pa gen 30, 0,35 pousan w ap gen pou peye sou chak depo ki plis ke 1000 dola ameriken ankò nan Sogebank. Donk, kòm mwen te di n yè maten nan emisyon Maten Deba, si w pa konfòtab a yon bank, retire kòb ou nan bank lan, mete l yon lòt kote. Ok? Donk, nou mèt rete donk nan Sogebank, nou mèt kontinye donk fè depo donk nan Sogebank. Donk la, m panse ke se yon desizyon de sajès. Paske nan moman sa la, madanm, mesye, Esaü César, gen de moun si yo te konnen, yo t ap mache sou 13 pou yo pa pile 14 nan peyi a wi. Ah wi. Paske pèp la la nan moman la, se tann l ap tann yon okazyon pou l mache sou de moun pratikman nan peyi a, madanm, mesye. Donk gen de moun vrèman fò yo ta fè trè atansyon nan fason ke y ap aji, donk a peyi sa a. Paske pèp la ap gade yo. Paske sosyete a tèlman frajil nan moman la, tèlman gen pwoblèm, tèlman gen fristrasyon. Men lè w mete l nan sitiyasyon kote ke li wè ke se abi w ap fè l, m p ap ba w manti, li ka aksepte jodi a, men demen maten, w ap wè l ap rive sou ou dwat. Lè sa w p ap sonje non ke w te fè l abi yon lè. Lè sa se plenyen ou pral plenyen paske li vin dechouke lakay ou. Men w pa t sonje non ke w te fè l abi yon lè. Ok? Antouka, se yon desizyon de sajès donk de la Sogebank. E yon kout klòch pou ekip Sogebank lan. Bèl kout klòch pou yo. Ok? M kwè ke nou te tande donk emisyon Maten Deba. Ok. Bon, Esaü, wi, e chèf la, kòman w ye? M pa pi mal non, m salye tout panèl la. Se yon onè pou m sou tab sa avèk nou mesye. Mwen pase la pou m te ka bay yon enfòmasyon ke se AJVC ki se Association des Jeunes Volontaires de Carrefour, kote m se prezidan l. But pita, nou konte distribiye kèk bagay nan sant spòtif de Carrefour an. Ok. Konsa de jan moun yo ap viv lan, jan yo ye a, nou gen kèk kit tankou dlo, daypè, e wipes, Clorox, kèk bagay n ap bay moun yo pou yo ka dezenfekte. Donk ou gen yo deja? But nou gen apeprè enpe ladan yo, but nou poko fin gen tout kad la nan tout sa n di nan bidjè a. Ok. Ki rezon ki fè w pase nan Maten Deba? But rezon k fè m pase nan Maten Deba, m ta renmen, si gon moun ki ta renmen sipòte travay n ap fè a, yo ka kontakte nou. Ok. But pa fòseman, gon fason lè w di moun yo nou bezwen sipò, e pa lajan li ye, nou pa vize lajan. Ok. But moun yo ap viv nan move kondisyon, si w gen dra ou ka ban n dra, ou ka ba nou lenn, sa w ka Manje tou! Manje, Wi, lèt pou ti bebe, dezenfektan, Wi, paske nou menm nou te kòmanse Kotèks pou medam yo. Tout sa nèt. Wi. Men nou te kòmanse batay la antre nou, fè manje n pote ba yo. Pa kont gen kèk moun nou frape pòt yo, nou di yo si w gon sak diri ban nou yon mamit diri ladan l, si w gen pwa ban n pwa, ban n lwil, nou desann. Yon bèl inisyativ kanmenm. Nou frape, n al nan mache ki pa bò lakay nou, nou di chak machann yo ban n men sa pou ban n. But e moun Matisan yo, l te ka moun Kafou tou. E chans pa nou, e pa nou menm moun Kafou, e moun Matisan a Fontamara li ye. But nou menm nou vle sipòte moun yo, nou menm nan sans pa yo. Trè byen. Ok. Donk nou abitye pran inisyativ sa yo deja? Wi, nou abitye. Ki jou n ap fè distribisyon sa a? Distribisyon an nou konte fè l pita n ap kòmanse distribiye, men vin gen yon reta n ap pran paske yo mande fòk lameri ban nou yon papye. Letan pou n sòti la pou n al nan lameri, nou ka pa ka jwenn majistra avèk moun manm meri yo. Nou konte fè l apati de dimanch. Dimanch. Dimanch, wikenn sa. Wikenn sa. Trè byen, ok. Donk, la, yon moun ki kapab ede. Donk, se yon asosyasyon donk, ki nan Kafou. E ki non pa w, epi kite yon nimewo telefòn si yon moun swete patisipe avèk ou donk, nan kad de travay ke n ap fè a. Non konplè a se Exantus Ricardo. Telefòn nan se 44 41 84 09. 44 41 84 84 09, ok. Yo plis konnen m sou non Biki Bou an. Ok, Biki? Biki Bou. Biki Boum. Son jèn talan anndan Kafou. Biki Boum Boum. Sa w fè konsa? Rapèl li. Mwen fè mizik, m fè trap. Ou fè trap? Wi. Ban m ti bagay, ban m ti bagay rapid la. N ale non. Ou pral sezi wè Louko online, li pap ekri w pral sezi wè Betcha online, li pap ekri w pral sezi wè Betcha online, li pap ekri w pral sezi wè. W ap pase nay nan vit fi, gade mizè. Se pou talè konn se poto pran. Gad yon nèg sòt monchè kote w pran. Toutan bouda w poko fè klou nan chita veye fanm monchè w poko pran. Yo a lè pou Seza tèlman an gran kouleta ti manman fò w souse sa pa ka pran m nan koudeta. Ou ka fè ak byen louko. Biggy boum boum boum. M pa ka ale m pa salye staff mwen an, staff AJVC a epi Esaïe César ki toujou kolabore avè n, toujou ede nou nan tout sa n ap fè. Avèk tout moun ki kòmanse sipòte nou, men yo pa dakò n site non yo. E pou moun ki di, yo toujou ap mande n imaj, fò n poste imaj, nou di non, sa n fè a. Mwen m ap bay 5000 goud. Deja, deja nou di. Ban m klòch sa pa, paske 5000 goud la, e wè atè yo jwenn li. Oh, 5000 goud la atè yo jwenn li, louko. Mwen ap bay ou klòch, ou bay klòch, ou bay ban m klòch. Ou pa ban m 5000 goud tou. Ou pa ban m 5 tou. 15 000. Oh. Non, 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 non. Li pa nan menm non, louko. Ba misye klòch mwen. Li pa nan menm non. Yo di nou di la, ou ban m 5000 goud. Mete yon ti kòb m fè lawout. Wè. Mete yon ti kòb pou n fè lawout. Bon, ok, Ricky Boom, kenbe la, e bòn chans. Donk, e madam. Bay nimewo telefòn nan ankò. E nimewo telefòn nan se 44 41 84 09. Donk, 44 41 84 09. E si w ta swete pote konkou, donk, pou, nan travay sa ke misye ap fè Kafou, y ap pote èd bay moun ki nan sant espòtif Kafou a. Nou konnen ki soti Matisan, Fontamara, epi k al refijye yo, donk, nan sant espòtif Kafou a. Epi tou, Louko, eskize m, m ta anvi, m t ap salye lebèl mwen sòti ladan l lan, ki se Royal Sport de Label epi Team 215, 215 Records. Ok. But pou tout jèn ki gen talan, ki ta vle fè yon travay, yo ka itilize studio sa. Trè byen. Pa gen nèg nan team ou an ki fimen? Non. Ben, pa sa menm. Nou menm n ap goumen pou nou pote yon lòt imaj. Ok. Yon lòt trap ou fè ou menm. Yon lòt trap. Non, yon lòt trap. Non, si nèg la fimen ti marijuana, yo pa kite al biwo, pa kite al biwo, pa kite al biwo. Gon bagay ki gen nan mizik tou, Louko. Ok. Dèfwa nèg la fè l, li fè l alkòl, nou menm nou pa fè l. Yeah. Tout sa w fè ou met alkòl ladan, ou met dwòg, alavni l ap vin yon defo pou ou. Trè byen, trè byen. Nou menm tout sa n ap fè, nou manje diri. De diri, nou manje diri nou, nou vant nou plen. Ok, nèg pa kenbe la. E bòn chans, kenbe la. Mesye, mwen pa t janm wè Ayisyen renmen bagay sa yo. Ou konnen, e nou te pale la de bagay kite m dòmi an. E pa de moun k ap rele m mande m nimewo telefòn. Men wi. E monchè. Kite m dòmi an ale, bay nimewo telefòn nan. Ban m bay nimewo l, paske l bon pou andirans, bon l bay bann. Men sa. Ok. Bon bagay. E ban m bay nimewo a. Ban m bay nimewo a, nimewo pou jwenn kont. Hein? Ou pa t pran lòt al Sendomeng nan, non? Ah, dakò. Fò, ou konn. M bay nimewo a pou pwodui. Yo kontan. Pwodui li pa, alò, kite m dòmi an. Se 38 68, 38 68 48 43. 38 68 48 43 pou moun ki t ap mande m nimewo kite m dòmi yo. E nou mèt rele, n ap jwenn Robenson k ap sèvi nou. Poukisa kite m dòmi bon ankò? Li bon pou andirans, anpil lòt maladi, pa egzanp, ou menm ki gen enfeksyon, gaz, e pyè nan ren, e lestomak fè mal. E dènye boutèy kite m dòmi an, li menm ka ede w paske ansanm de doz ki ladan l yo, li ka menm bon. E si ou menm w ap pwoteje tèt ou kont kowona, ou kapab pran l. E donk, kite m dòmi. Donk, li bon pou bann. Li bon pou bann. Trè byen. Bon bagay. Reprann nimewo telefòn nan. 38 68 48 43. Trè byen. Se nimewo sa a. Ou menm tou ki bezwen fè bon resepsyon. Bon resepsyon, maryaj, gradyasyon, egzotik, Egzotik. E seminè, yon sèl referans se Exotica Event Planner. E ou gen sèvis, yo gen sèvis tretè tou. Donk ou menm ki ou se yon biwo la oubyen w ap fè yon, ou gen yon òganizasyon oubyen w ap fè yon reyinyon ki gen anpil moun, ou kapab rele Exotica Event Planner nan 37 04 31 61, 37 04 31 61, epi y ap sèvi w gradyasyon, maryaj, anivèsè, reyinyon dafè, seminè, kèlkeswa sa w ap fè a, e vrèman, ou mèt rele Exotica nan 37 04 31 61. Sèvitè Blagè deja nan kay la madam mesye pa bliye pandan moman copa america sa sèl kote ou kapab fè kòb antan ke wap gade match lan se nan goal cash ww pwen goal cash haiti pwen kòm donk se la ou kapab fè kòb la e se kòb rapid se mete chodyè a nan dife gentan al gade match la epi jwe nan goal cash epi lè w tounen wap fè manje a kanmenm e goal cash se genyen la se touche la goal cash peye pi plis ke tout lòt yo goal cash peye al fè eksperyans la al fè eksperyans lan 3 w goal cash peye pi plis ke tout lòt yo www.goalcashhaiti.com Pa bliye donk si ou ta renmen gen yon goal cash ki rele w chè mèt chè mètrès lakay ou w ap fè biznis w ap fè kòb w ap kapab bay moun travay tou enben rele nan nimewo telefòn sa 46 60 37 35 46 60 37 35 enben ou kapab rele nan nimewo telefòn sa pou w ka pran enfòmasyon kijan ou kapab gen yon pwòp goal cash pa w goal cash pa w menm pèsonèlman lakay ou nan baz ou epi w ap kapab fè kòb w ap kapab bay moun travay tou rele nan nimewo telefòn sa se 46 60 37 35 donk pandan moman amerika sa on kònè ou fè kòb yon kou fran ou fè kòb, yon penalite ou fè kòb, yon fot ou fè kòb, on tak ou fè gòl avan, gòl aprè, gòl ou fè kòb, on kout tèt ou fè kòb, ou fè kòb a la mitan, ou fè kòb sou tout match la, gòl cash li ye, gòl cash li ye. Ok, www.golcashhaiti.com e la m ap salye Yvens Noël, donk baz gòl cash ki branche emisyon Maten Deba. Yvens anfòm anfòm hein? E Yvens Noël, Yvens Noël, donk ki se baz. Nan transpò tou wi. Ben wi, non sa se piblisite sou transpò wi. Ah ok, piblisite. Trè byen. M ap salye Yvens Noël, donk ki se baz Gold Cash. Egalman tout ekip la ki pratikman donk branche emisyon Maten Deba. Yvens anfòm anfòm, kenbe la wi frè m, pa lage non. Ok zanmi m. Pa lage, pa lage menm menm. Jean. Wifalda Jean. Wifalda Jean, jounalis pa nou. Bon zanmi nou. Ok Yvens, pa lage non Yvens, pa lage menm. Kenbe Yvens. Ok chèf la, kenbe rèd. Kenbe! Kenbe a raj. Kenbe a raj. Jamè. Salye Ronald Ocul depi New Jersey. Chèf de blagè kòman ou ye? M kontan dèske m la jodi a, show a. Maten Deba, m toujou la pou Maten Deba, se emisyon prefere a. Mwen ti koulè ap chanje, sa k pase? Bon di w byen. Se jan nou jere vi nou nan peyi a. Ou vin pi pèch mwen figi a chanje se pa kòmsi. Pa gen pèch. Mwen nan A B C D E F. Sa k pase la? M gon koulè natirèl. Klè. Klè a, se lari m jere l. Lè m sot nan terapi nan Bènamiz m tounen lakay mwen m pè lari a. Lari a move, on lari chalè. Lari chalè. Louko m salye w dèske yè ou t ap pale de kanpay ke w te mennen lè w te prezidan, sa te fè m fè mal. Monchè mèsi anpil. Ayisyen koken. Anpil. Ayisyen koken. Anpil. Si di al kwè nan, y al fè la, jodi a fè kòve. Si l al kwè nan Ayisyen. Li te l ap kwè nan fè kòve. Si Jezi pran Ayisyen o serye. Se yon pèp nou pa serye. Paske nou kraze peyi a Louko. Louko, m ap gad Ayiti k ap jwe devan Kanada, m kriye. M kriye Louko. M kriye paske mwen wè nou se yon pèp, m genyen 41 an peyi a Louko. Mwen wè Ayiti elimine, sa k touche m nan se jan nou elimine twò mal. Nou elimine twò mal. Twò mal. Kèlkeswa sa ou repwoche Dadou, li te dwe la. Dadou Janba. Nou gon peyi k rele. Peyi a rele vès. Peyi Dayiti rele nou mouch a vè. Peyi Dayiti rele nou? Mouch a vè. Mouch a vè. Sa k fè w di sa? Mouch a vè. Mouch a vè a se nou kouri dèyè Dadou, men kiyès k ap pran plas li a? Donk ou panse si Dadou te la nou t ap kalifye? Nou t ap pran devan Kanada. Yo bat nou mal, yo sabote peyi a, yo baleye nou. Vye Kanada bat Ayiti 3 0 sa sa fè mal. Men si Dadou te la t ap gon planifikasyon. Ayiti ap jwe san konfyans. Dadou. San asirans. Ayiti ap jwe san konfyans. San asirans devan Kanada. E m te bay Kanada 3 a 2. E pa Dadou ki t ap antrene ekip la non? Non, Dadou se lòm, m pa konn Dadou. Men kontak li fè peyi a, pou w swiv nan foutbòl. M pa konn kote ak li. Si w kouri dèyè Dadou, fò w vin avè yon plan. Ok. Yon plan. Men Ayiti pa gen plan. Nèg yo pa gen plan. W ap di aba kisa w gen kòm plan? Ou pran Mecène kòm plan. Sa w di m la a? Mecène kòm plan. On prezidan menm bann li pa gen ou pran l kòm plan. Sa w di m la a? Ou pran l kòm plan, mechan. Kriminèz. Ou pran l kòm plan. Ou pran l kòm plan, Louko, ou pran l kòm plan. Kiyès sa menm bann nan? Louko, Ayiti se sèl peyi ki dan lemonn ki gen plis fwontyè. Ayiti gen plis fwontyè? Kòman sa? Etazini gen 2 fwontyè, le Mexique, le Canada. E nou menm? Ayiti gen Sendomeng. Kòm fwontyè ideyal, nasyonal. Men anndan Ayiti, nou gen prèske 800 fwontyè. 800 fwontyè? Chak samdi w di fwontyè. Dèlma 2. Fwontyè. Vilaj de Dye. Fwontyè. Tibwa. Fwontyè. Wout 9. Fwontyè. E Matisan. Fwontyè. Kwadèboukè. Fwontyè. Kwadèmisyon. Fwontyè. Santo. Fwontyè. Donk Ayiti se yon peyi fwontyè. Nou gon peyi. Louko, tout sa m tap di fwontyè. Ou klè wi. Aviyasyon. Fwontyè. Devan TNH. Fwontyè. Devan sèvis sikilasyon. Fwontyè. Devan CIMO. Fwontyè. Devan Vilaj de Dye. Fwontyè. Devan Matisan. Fwontyè. Devan Sanfil. Fwontyè. Peyi boul gogo. On peyi len bare lòt. Len bare lòt. Len bare lòt. Len bare lòt. Jovenel kanpe an kab. Kòman kab la? An kab. Kab, kab, li kanpe an kab. Kòman kab la? Kab la se jan w rale l ap fè rèd avè w. Jan w rale l. Jan w rale l, li ap fè rèd nan la men w. Jovenel Moïse kanpe an kab. Se kòm kab la rèd. Jan w rale l, l ap fè rèd nan men w. Rèd nan men w. Rebèl. Rebèl. Sèvitè blagè. Sèvitè blagè one change. Move jodi a. Ou move, ou move. Move, move. Manto nou ka mete yè swa, manto ka mete yè apremidi p ap sòti. Nan OFATMA, n al nan egzamen, m al lakay mwen. Nan kabinèt m moute. Madam Christine, wè di yon M5 ki tire wi. Ha ha! Tout moun kouche. Ha ha! Tout moun kouche. Li di yon M50 tire? Wè. Jan l estène, wè di yon M50 ki tire. Ha ha! Tout moun kouche. Kowona. Ha ha! Non, on pran tabak. Ha ha! Ha ha! Pran tabak. Reponn pou mwen. Jan l estène. M ap sòti OFATMA. Ok. Ou pran yon egzamen. Ou pran kamyonèt. M pran kamyonèt nan Kafou stasyon Gonayiv. Ok. Kamyonèt mwen moute a, n ap alèz. Wi. Lè n rive estasyon bò Site Solèy, m di w gon granmoun k ap met tabak nan li fè, ha ha! Ha ha! Li estène. Tout moun kouche. Wè yon M60 ki tire a. Ha ha! Èske li estène a laj? Lè l vin gwo tankou mikwo a. Kowona. Lè la a kowona. Ha ha! Lè l sèlman ha ha! Sèvitè blagè! M salye Deborah ki renmen ti sèvitè anpil. Se etène l ap etène epi li etène. Louko! Louko! Ayisyen se sèl pèp sou latè ki fè Jezi fè kòve. Ayiti se sèl pèp sou latè ayisyen. Ki fè Jezi fè kòve. Ki fè Jezi fè kòve. Kòman? Kòve. Kòman? Yo priye mal. Kòve. Sèl pèp sou latè ki fè Jezi fè kòve. Ameriken priye konsa. Kijan Ameriken priye? Jésus, de ce que vous avez fait, mon pays est la plus grande puissance du monde. Je t'aime mon amour. Je t'aime chéri. Ameriken. Ameriken. Fransè a di Bondye mèsi pou nèj ke w ba nou. La neige quand même. Merci pour ta moyen que vous avez béni ce pays. Fransè a Beaucoup de ta moyen. priye, li di Letènèl dèzame, mèsi dèske w fè peyi m se youn nan peyi nan nan peyi Nan mond lan oubyen nan. Nan grann pwisans yo, m twazyèm, m dezyèm. Ayisyen an, e mande l mande. Ayisyen mande l mande l. Kòman Ayisyen mande, kòman Ayisyen priye? Jezi, m ap pale avè w salòp sal. M ap dòmi atè, salòp sal. Letènèl, m te di sa wi. Nan nou Iron Man, m kite l. Letènèl, m kite Matisan, m ap dòmi nan Kafou. Bon kabann, m fout pale avè w Jezi. M fout klè avè w Seyè. Jezi, m pa yon bann, banm bann Seyè. Letènèl, m bezwen viza. Banm viza. Mande l, mande banm viza. Jezi, M ap viv ti Ayiti, voye m New York. Tout sa, m pale avè w. M pale avè w. M ap voye w chèche la, pou la, w ap serye, w ap pwisan. E konsa Ayisyen an priye. E konsa Ayisyen priye. Fransè a priye an fransè. Jezi, mèsi pou ta bote, pou ta milyonte, pou ta dewotete, pou ta relasyonte. Ayisyen priye konsa. Jezi, m ap fann tèt prezidan an. M touye salòp sal la. Li fè m viv mal. Lè fè m viv mal kanmenm. Kapitèn Paga! Konpliman mon frè. Konpliman, bon bagay. Bon bagay. Louko! Wi. M se nèg Douya. Douya se youn nan zòn ki gen plis pinèz ke moun. Douya gen kisa? Plis pinèz ke moun. Gen plis pinèz Douya ke moun? Yeah. Sa k pase? Douya gen 12 000 moun k ap dòmi ladan l. Lòt vin viv. Jan fè kaka nan brid. Men genyen 100 000 pinèz. 100 000 pinèz nan Douya. Pou 12 000. Gen moun gen pwèl nan pinèz menm nan pwèl yo. Menm nan pwèl yo, pinèz la koke. Dakò, sèso, pinèz la koke. Il est coquet quand même. La punaise est coquet quand même. La punaise, il est pou. Douya, nouvo dam ke li alèt, se li k ap kouri dèyè pinèz yo. Il est alèt. Yes. Li kouri dèyè 100 000 pinèz yo, aflit. Aflit. Bigonn, menm kawouk al pou pinèz yo. Yeah. Li pwazon pinèz yo, ba pinèz yo kout poud. Sèvitè blagè. Louko. Wi, frè m. M gen moun m pral salye avan m ale la. Wi, kanmenm, ann ale rapid. Louko, m toujou vle pale toujou. Ann ale, pale. Ayiti, se sèl peyi k ap fè Jezi fè kòve dan lemonn. K ap fè peyi Jezi fè. Fò Jezi pran tèt li avèk nou, nou ka fè l fou. Nou gen twòp defo. E n gen kowona k anfas nou tou. Mwen panse Louko, kowona vini pou chanje Ayiti. Kowona vini pou chanje Ayiti. W ap gentan konnen. Jovenel, m ka la avan w wi. Kowona k frape konsa. Kowona, lè l vin nan zòn ou, li nan ensten l pran w. Nou ka. Louko, ou t ap pale de vi w avan yè. Wi, se trè koken. Wi, se koken anpil. Jan ou te kwè ou t ap viv byen, ou volontè rapid. Rapid, rapid. Ou fè kòve. Rapid, rapid. Ou fè kòve. M fè kòve, wi. Louko. Blagè. M ta pral nan eleksyon bò lakay la kòm delege vil. Gon gran nèg ki di m, jan l pale la, m te ka pale, m te ka plane madanm mwen wi. M te ka plane madanm mwen. M lage l tou, bon pri. A ti te l gwo. Li gwo tete m tou pi laj ke ekran an. Madanm ou wi. Men mwen renmen l. Apre nèg al fwaye m, Jan Fas de 3. M renmen nonm nan. M renmen nonm nan. Je pense que le pays doivent changer Louko. Doivent changer. Doivent changer. N ap gade pi prè. Dakò. Izaye pral lakay li Kafou. Yo fouye Izayi wi. Yo fouye Izayi. Yo fouye Izayi. M sezi. Yo fouye Izayi. Yo pran 3 mikwo nan pòch li. 2 telefòn. Blagè, ann ale rapid, e si w gen moun pou salye, madam, mesye, donk n ap ba w kout klòch la, sèvitè Blagè, vrèman ki te move jodi a, E m vle move toujou. Ou vle toujou. Paske m vle pale toujou. Ou vle pale toujou, ok. Paske Ayiti, se sèl peyi ki gen teknik nan foutbòl. Paske nou itilize jwè yo mal, nou ba yo manje mal. Ok. Messi gen lyon pou l viv 200 zan byen. Cristiano gen lyon pou l viv 300 zan byen. Men Chris Modelisma. Kendou mon lò cheri yo gen gout bro viv 3 ken 3 jou 6 jou 20 jou jwa ap jwe di lòt manje pa pita lò manje pa pita ou viv 23 jou lò manje dyaspò ou viv 20 tan lò bwè bouyon viv 40 tan lò manje chiko viv 3 segond lò bouyon fè bri bouyon tounen klòch rrrr ou mouri lavi kanmenm. Sèvitè blagè. Je pense que lavi kanmenm louko. Trè byen. Ok. Salitasyon se madam Adeline Celestin. Adeline Celestin. Ki nan New York City. Ki nan New York City. M salye madam Barbara Joseph. Barbara Joseph. Ki nan New Jersey. Ki nan New Jersey. Moun a jakèt. Mwen salye madam, m salye madam Carole tou ki nan New York. Carole. K ap fè anpil sosyal. Wi, madam Carole. Se zanmi pa m. Wi. Li vle pale avè w tou, li fè anpil sosyal. Wi, wi, wi. Gon avèg k t ap dòmi nan lari, bòdepè, li ba l kay. Li ba l kay, trè byen. Madam Carole. Trè byen. M salye mesye Jean Marc k ap viv tou Florida. Se yon zanmi ki tout tèt li fè anpil. Jean Marc, trè byen. Jean Marc. Trè byen. Jean Marc nan Florida, anfòm. Pastè N. Jacques. Pastè N. Jacques. N. Jacques. N. Jacques ki nan Michigan. Trè byen. Yeah. M salye tou Koudjo, Koudjo nan Ottawa. M salye Koudjo nan Ottawa. Yes sir. Yeah. Yes sir, je pense que yes sir. Saint-Marc, est tout fou de ça. Yes sir. Jamais de ça. Ebyen, antouka, Sèvitè Blagè, donk mèsi anpil. E vrèman, e fò nou kontinye sipòte Sèvitè Blagè paske l bezwen bakòp la. Bon m salye, bon m salye lokal la. Ann ale non, salye lokal la. M salye Doktè Agabus. DG Agabus Joseph, Agabus Joseph. M salye Les Frères Bita, m salye Stanley Lucas. Stanley Lucas, wi. Li te prèske mouri, li vin a prèske 23 sewòm pou mwen. 23 sewòm. M salye manadjè a tou ki te manadjè m nan. Wi, ki te. Gen Babi depi Brooklyn. Nèg sa yo, nèg avni L yo, nèg sa yo apresye w anpil. Di w m renmen yo tou. Wi. Men m renmen yo sou le plan de kè. E pa de love. E pa de love. Paske. Ale bon jan yo aji avè w. Paske m pa vle sa. Fò moun la ale tankou yon sèso, dwat. M pa vle nèg pèdi m. Wi. M renmen yo, m salye yo tou. E m salye Smith Baya, m salye konpè. Granmoun nan salye nan Gwadloup, m gon zanmi Gwadloup, m salye Gwadloup, moun Gwadloup yo. Moun Gwadloup yo, trè byen, Moun Gwadloup yo ki ap sipòte m anpil, m salye Lazarre, Kevens nan Gwadloup, granmoun nan, m gen anpil fè, Louko, peyi a tande m Louko. Wi, peyi a tande w. E m kwè nan sa m ap di a. E m p ap fè bak. Je pense que je ne suis pas fè bak. Ou panse sa? Je pense que je envahi le de avèk Kite m dòmi. Wi. Wè. Kite m dòmi. Avèk otan de bann. Ah bon? Yes, yes. Anba la tounen? Madanm ap pran sa samdi swa. Sa w fè m la a? Aprè vwa tete m. Sa w fè m la a? Dèyè m pa sal non. Sa w fè m la a? Ou toujou klòch nan tete m. Sa w fè m la a? Men fin bwè de kite m dòmi, jete kouvan sou li. Al ti mongòl, 3 a 0 nou elimine. Elimine. Louko, mwen renmen peyi a Louko, mwen renmen Ayiti anpil. Ayiti renmen w tou. Ayiti renmen w tou. Louko, yo pa renmen m paske yo pa renmen m, yo pa vle chanje vi yo. Paske dwe gen lapè nan geto Louko. Dwe gen lapè Gran Ravin, dwe gen lapè Matisan, dwe gen lapè Site Solèy, dwe gen lapè Kwadèmisyon. Fò peyi a chanje Louko, paske peyi a fini nan men nou. Peyi a fini, il est fini, je pense que la peyi. Ou granmoun sèvitè, ou pa jan w vle. Arete melo. Ou te ka menm di el apostwòf peyi menm ou granmoun. Doivent changer, doivent changer, doivent éjaculer. Mèsi anpil sèvitè Blagè donk kite nimewo telefòn nan. 31 92 09 81. E 31 92. 09 81 sèvitè Blagè mwen renmen nou anpil. Trè byen, trè byen mèsi anpil. Yes, m la e m pap janm fè bak Louko wè, m pap janm vin la se lè m malad. Paske Louko m santi m ka fè moun ri pandan 3 zèdtan. Ou kapab wi. Anndan m, m gen blag anndan m. Se vre wi. Louko peyi chiko. Se vre peyi boulgogo, peyi teyat. Peyi visye, manje graten, manje vivyè, watè nan raje, se boudon nan mi, wa se wa kay, dore, bouda lè se nan mi, bouda fè bri donk mwen, bouda nèg la fè bri jezi, bouda fè bri tankou skop, yon bouda skoup. Louko, Frè m. Maten Deba ap ret nimewo 1 dans le monde e m kwè nan sa. Mèsi anpil. E m ap goumen pou n toujou devan. Mèsi anpil. Yo ka baleye nou, Mèsi anpil. men nou p ap tonbe. Nou p ap tonbe, gras a Dye. N ap kanpe. Yo p ap ka baleye nou. Yes, yes. Mèsi anpil. Yeah. N ap Yo voye fou dèt dèyè m wi, yè swa. Yo voye fi kisa? Fou dèt dèyè m wi. Fou dèt dèyè w? M ap fè lanmou avè l. Li dous, m di pa fè sa. M ap trayi Jezi. M ap trayi Mateli, pa fè sa. La lage m cheri. Jamè! Jamè! Li dwèt la dous menm. Dwèt la dous? Si l dous. Anis pi dous ke bòbòt. Ke ba, bèl bagay se la, monchè. Bon doktè ki di sa avan. Bon doktè. Sa se verite. Kòman verite a? Oh! Louko, Louko! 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 M gen fwaye, m gen madanm. Men bounda sansib anpil. Tankou Bouda, bouda, je bouda, ti bouda, il bouda, nou bouda on, bouda e, il lage bouda. Mèsi anpil, sèvitè lagè, madam, mesye, 31 92 09 81, ok, 31 92 09 81, nimewo telefòn sèvitè lagè, si nou swete ankouraje l, soutni l. Nou prale nan lari a, Channmas avèk Frisman. Frisman, kòman Channmas ye? Bonswa ti studio, mwen aktyèlman la o nivo de Channmas, se sitiyasyon k ap evolye la. Donk ki sa l ye, donk se plizyè militan Channmas k ap boule kawotchou, boule kawotchou, m kapab pale de nan plas Kyòs la, nan sou plas Kyòs la. Donk militan yo donk ap boule kawotchou. Wi militan, donk an dirèk Maten Deba, donk poukisa nou pran inisyativ jodi a n ap boule kawotchou sou Channmas? Mwen salye tout oditè Maten Deba. Rezon se paske nou se sitwayen, n ap batay pou byennèt sosyete a. Manda Jovenel Moïse fini depi 7 fevriye 2021. Jovenel Moïse vyole konstitisyon ayisyèn nan. Nou menm nou p ap dòmi. Se nan kontèks sa, nou menm, nou ap pale avèk tout moun, tout près yo, pou nou di yo konsa ke nou pran desten nou an men, sa pa ka fè nou fè bak. Jovenel Moïse pa gen tit, li pa gen esplik, li pa gen lejitimite, se nan kontèks sa nou menm, nou rete o nivo Channmas, n ap goumen, n ap gonfle venn nou pou n di Jovenel Moïse al jere moun Matisan de referans, al jere moun Bèlè, al jere moun Fontamara, moun tout kote elatriye. Se pa nou menm k ap fè revandikasyon nou pase pou lapolis vin ban nou gaz, ban nou bal, men yo pa ka ale nan geto yo, kote nan yon gran seri de geto, men yo gen pòs sou nou. Nou menm nou toujou rete mobilize nou Channmas pou n batay kont rejim serye sa, rejim phtk sa, rejim deblof sa, rejim kriminèl lan. Ayiti pa gen endistri ki fè zam, Ayiti pa gen endistri ki fè minisyon, pou ki sa k fè ke tout gwo zam sa yo nan geto? Ann poze moun ki responsab kò yo yon kesyon. Nou menm nou p ap fè bak, n ap toujou rete batay jiskobou. Mèsi bokou. Donk, Studio, se anpil difikilte nan moman sa a Channmas, kote ke militan yo ap fè fas avèk lapolis. Donk, lapolis ki te remake militan yo t ap boule kawotchou sou plas Kyòs la. Donk, pouse avèk gaz, dimwens avèk bal kawotchou. Donk, pou kounye a la, donk lapolis gen kontwòl sitiyasyon an. Men inite espesyalize nan lapolis la, nou wè ki sou plas pou ap sekirize, pou kab anpeche militan yo boule kawotchou sou Channmas. E Simo, donk Simo, Bòy, donk nou nou remake. Donk nou pa nou pa twò lwen Bèlè, men pou nou sot tande anpil katouch ap tire Bèlè. Donk ta sanble batay la vrèman rèd o nivo Bèlè fas lapolis avèk. Jenès. Donk, Studio Metropole Antèn. Mèsi anpil, Frisman, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, voilà. Eh bien, c'est la fin donc de l'émission pour ce vendredi 18 juin 2021, madame, monsieur, donc sur les ondes de Radio Éclair, également sur les ondes de toutes les stations de radio et de télévision qui relaient l'émission en province, également au niveau de la diaspora haïtienne. N ap salye baz Kafou, Kafou Miso! Baz Kafou Miso! Anfòm, anfòm! M ap salye tout baz la. Donk, nan Kafou Miso, ok? Donk, wikenn sa a, fò nou fè trè atansyon. Nan moman n ap pale a la, si w ap desann centre-ville, donk fò w fè trè atansyon o nivo di Champ de Mars. Donk, gen kawotchou k ap boule, genyen lese frape ant sèten militan, egalman lapolis nasyonal Dayiti. Fòk nou fè trè atansyon. Wikenn sa a, vrèman, e fò nou fè trè atansyon, dabò pou kowona, donk aplike mezi baryè yo, lave men nou, mete mask nou, epi fète bwète, fète bwète, fète bwète, fète bwète, ok, epi veye nouvèl yo nan peyi a. Se yon wikenn ki vrèman pral gen anpil enfòmasyon k ap pral pase, donk pandan wikenn nan ki pral, ke nou pral wè dayè, donk sur les réseaux sociaux. Randevou nou se lendi maten, donk sur Radio Éclair pou yon lòt emisyon Maten Deba. Mèsi tout moun.